Mesye, gen de bagay m pa ka konprann. Ala, m poko konsa, epi vini pou lòt bò sou mwen, l ap mete kòb atè konsa, malgre l ap fè voup nan senti, malgre sa, non sèlman li kouri pran kòb la, fanm sa tou ap tounen. Bon, ki fè, jodi a fò l al, jodi a fò m kwaze avè l, li fè m chanje look lan la, jodi a fò m atake kanmenm. Fò m kwaze kanmenm. Fò m kwaze kanmenm. Li menm ap fè m ye bagay, e m chanje look, ti kaka bagay. Wè la, l ap foute yon ti se mwen menm. Menm gen cheve a yo vire. N ap fè yon grenn bagay. E fò l la, la ma. Yon Ayisyèn gason, wè, sa pa ka bon menm non. Sa k pase? Men si se mwen menm, m ta kontinye mal pase l, sa pa ka bon menm non. Wè, m ap pase. Ou twouve sa biza, sa ki anba a? Gen wi gason. Si se te mwen menm, pou Jan m prese la epi, an ok, mèsi. Fè m sa, fè m sa bèl. Ciao, merci beaucoup, merci. Sa sanble yon moun mwen konèt. Li sanble yon moun m konn yon kote. Èske se Jimay? Non, Jimay pa t gen cheve. Kèt, m pa konprann non. Misye sanble yon moun m konn yon kote. Èske se ta Jimay? Non! Gade weekend rive mesye, gade yon weekend map pase mal la mesye, m paka gen kontwòl madanm mwen depi avanyè, jan m pase yon bon weekend avanyè mesye, gade m paka gen kontwòl madanm mwen, tout rele m rele l m paka jwenn li, kèt kisa m ta fè la, anba m ta desann pou m ta wè si map kwaze avèl anba, baz mwen, baz mwen, baz mwen, sa kap fèt, sa kap fèt, a ou konnen nou la menm pwoblèm nou chaje la menm, a yon weekend ki manke gade nan menm avanyè weekend pase an la, epi weekend sa la menm m paka gen kontwòl madanm mwen pou m byen pase papa. Pase m t al nan yon lanmè avanyè la menn gon varyete vin gate jounen an nan menm monchè. M pase yon move moman men jodi an la m bezwen kontwòl madanm mwen m paka jwenn li la. E sa k kòke a menn, misye tèlman nwi m menn m bezwen fè yon bagay avè l paske misye Li te gen pou l pati ou konn ba yo deja e mafya nou ye. Nou t ap jere wòl nou pou n fè kòb. Ki varye sa? Ki varye sa? Monchè, Jimay, ou pa konn misye menn. Jimay, Jimay, Jimay. Ou konn misye monchè. Yeah, m konn Jimay, m konn Jimay. Misye te gen pou l al Chili kounya la m t ap regle yon dosye epi menn m bay misye yon fo viza. Malgre mwen menm tou menn yon fo kòb menn. Misye ban m yon fo kòb, mwen menm m ba l yon fo viza. Misye lage nan kò m menn ban m pwoblèm a madanm mwen nan tout sans. Jere yon bagay la a misye menn m pa wè sa pou m fè. Kòm ou ka ede m menn m konnen e blòdò ye papa. Misye, bon, di a papa, dosye sa mwen m pa rantre ladan l. Sa k pase? M pa rantre ladan l, m pa nan dosye sa. Sa k pase? Retire kò w. Retire kò m. A vle di w konvèti. Oh, konvèti papa, paske sa k te pase m nan, yon bagay ki te manke rive m papa. M pa nan dosye sa, m pa ladan l. Ou pa gen nèg ki ka ede m tou menn? Non, m pa. Paske m bezwen fè yon fi a misye brother. E m pa, m pa. Alò tou pa rete menm, ou pa ret pale avè m menm, sa k pase? Pa dosye sa w foure m la frè m, m pa ladan l menm menm menm. Pa gen pwoblèm non menn. Ya, n ap kwaze. Yes, sir. Mezanmi. Oh. Oh. Gad kijan m bouke. Ay. M poko janm santi konsa. Oh. Mwen misye, ka bagay, jodi a m ap rekonèt. Yo. Mwen fò bagay kon ayisyen frè. Non, sou mwen menm, m pa mache anba, anba imigrasyon frè. Kòman mwen fò avèk yon ayisyen? Li fò konnen papa, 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 papa. Papa, papa. Bon, bon, èske w bay papa? Pou mwen, se bagay ayisyen, yo, bay, bay, imigrasyon, papa, pa ladan menm non. Abi, bay, lage chè, papa, lage chè. Mwen, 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 tèt mwen. Respè, kolòn, respè. Alèz, alèz. Abi, ok. Jimay, ou pa ou ka fè m kaka sa menm? Ah, monchè. Sa pa te ou, monchè. Ah, monchè, ki kaka w fè konsa menm? Mesye, ah, mwen. Oh. Ou konnen m sou kou, monchè. Ou konnen m sou kou. Ah, monchè, ou ta, men menm ke sa menm, sa pa ka fè w pa idantifye pye pa w. Gade misye trese. Gade, oh. Ah, monchè. Papa, papa, monchè. Bon, kounya la, kounya la, m vin pi kriyèl, m vin pi kriminèl. Ah, bon, ebyen, ok, bon, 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 menm sa. Mwen ke touye kaka yo. Mwen ke touye yo. Mwen ke touye yo. Mwen ke touye yo, papa. Mwen fout kòb monte pou manzè, papa. Li pa pran ladan. Men sa, li poko ladan, papa. Manzè pa senp non, frè. Manzè pa senp non, papa. Lè papa la. Monchè, monchè, move bagay w ap fè la, mwen. Ou kwa kwaze m nan, w ap, w ap traka m. Pa gen kòb, papa, pa gen kòb. Mwen m p ap gade, avan m ale. Pa gen kòb, monchè, pa gen kòb. Wè, wè, si m te fout pi wo la, ou t ap pèdi tout. Wè, se ou wè m, pa gen kòb, nou pa gen kòb. De fwa, pa gen pwoblèm. Pa gen, lè n kwaze ankò. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa pwoblèm, mesye. Ah, ale, papa, ale, frè. Papa. Vin chache papa. Ale, papa. Fò m ta sot plas la, mesye. Plas la, sa gen afè, mesye. Kèk m ta sot plas la pito, plas la gen afè, papa. Papa, plas la gen bagay. Sa k pase w? Sa k pase w? Sa k genyen? Sa w genyen? Ah, ba mwen. Kòman w ye a? Sa k pase w? Sa k pase w? Di m non, di m non. Chita, oh, di w kanpe, chita pou m pale ansanm avè w. M ap plede rele w sou telefòn, m pa jwenn ou. Telefòn mwen pèdi. Sa k genyen? Sa k genyen? Chita fè m bagay. Sa w genyen? Ebyen pale avè m. Pandan m ap desann la, kounye a m t ap sòti, epi m rankontre ansanm avèk yon mesye. Yon Ayisyèn gason, wè, mwen pa ka fou menm non. Sa k pase? Men si se mwen menm, m ta pou nan gason, gason pa ka fou menm non. Wè, m pa ka fou menm. Mesye yo di m konsa, pa desann anba. Paske gen imigrasyon epi anba a cho, pa desann. Epi l di m tounen. Pandan m ap tounen konsa, epi li kenbe m dèyè do, li pran valiz mwen, li pran tout bagay mwen. Menm bagay sa yo li te vle pran nan men m. E depi avan, e depi avan m ap rele w m pa t janm jwenn ou, e kote w te ye? Ou konnen m pa gen telefòn pa lòt fanm. E lòt braslè, bèl braslè ou te gen nan men w lan, sa k pase? Li pran l, li pran l nan men m tou, yo pran l nan men m, yo pran l vòlè, pran tout afè m. E. Pa ka tiye tèt ou, si se vòlè k ba ou ki pran tout bagay sou ou, ou pa gen pou fè tout bagay sa yo. Dayè sa l pran yo, ou pa ka rejwenn yo ankò. E pa vre, ou pa ka rejwenn yo, ou pa gen pou tiye tèt ou. Dayè ou k t achte, ou k te genyen. Bon m di w, li sanble sa ak Jemma, li sanble m pa ka kwè, paske tèt nou nèg lan trese. Li trese m pa t konnen Jemma te trese. Oh, anben, ban m di w, m wè tèt ou gaye, m gen bone la, m gon bone nan pòch mwen la, banm ba ou pou met nan tèt ou, paske tèt ou vrèman, vrèman gaye. Ya, kounya omwen ou anfòm. Paske m pa ka, mezanmi, m pa janm wè w. M ta kontinye mesye. Banm pran mesye. Vini! Sa te gen la? Sa te gen la? Sa te gen la? Sa w gen la? Jimay, ou menm ki fè m aksyon sa. Ou pran valiz mwen, ou pran telefòn mwen, ou pran tout afè m. Oh, e pa de ou patnè m.